tout moun ki te reponn a envitasyon vis delegasyon an pou nou te kapab diskite nan respè yonn ak lòt nan kesyon majistral ki sou tab la, ki se kesyon fèmeti fwontyè a. Mwen menm kòm yon reprezantan egzekitif, m tande tout moun yo, nou konnen doleyans yo, fwontyè la, nou dakò ke fwontyè a ouvè, men nou pa dakò fwontyè a ouvè nan dezòd, nou dakò fwontyè a ouvè, nou dakò pou ke yo Repiblik Dominikèn reponn a obligasyon ke pèp ayisyen an fè l la, ki se 7 pwen. Nou tande yo, nou gen pa egzanp pòt la pa fèmen, se pa dyalòg pou kesyon an rezoud, vle di nou pwal rezoud li an dyalòg, se leta 2 peyi yo ki pou chita ansanm, nou menm kòm otorite lokal, n ap toujou chita avèk otorite lokal dominikèn yo pou ke yo konnen vrèman 7 pwen ke nou genyen yo, pou ke yo transmèt li a leta pa yo pou revandikasyon popilasyon an pase. Ki vle di, pou nou menm, jodi a, se yon premye etap, se yon etap enpòtan li ye pou nou. Nou salye laprès, nou tande tout doleyans yo e nou menm nou la pou nou fè swivi. Imedyatman demen maten, kote m fin pale avèk laprès la la, m pwal fè rapò bay delege depatmantal la, ki se siperyè yerachik mwen, pou ke i konnen sa k pase nan reyinyon an pou swivi fèt imedyatman. E ankò, m salye laprès, pale, ekri, televize, ki la avèk nou. Mesye, n ap fè yon travay, yon travay a felisite, nou bay e m mande pou nou toujou kontinye ame de kouray sa pou ke nou bay popilasyon an bon sèvis. Mèsi.